Bonjou ou bonswa. Sa depan de kilè ou ki kote w ap gade videyo sa. Tande non. Jodi a, m vin diskite avè w otou de yon fraz ki trè senp. M panse ou konn repete fraz sa deja. Se minimize moun. Minimize moun. Si m ta poze w yon kesyon, èske w minimize moun? M panse pifò nan nou t ap reponn non, m pa minimize moun. Bon. M p ap di w non. M p ap di w wi tou. Men m ap envite w fè yon analiz ansanm avè m epi w pral ou pral ka dekouvri èske w minimize moun ou non. Paske m panse ou pa t ap renmen moun minimize w. Donk, li pa bon pou ta minimize moun tou. E si w minimize moun, kesyon minimize moun nan, li gen gwo konsekans sou lavi moun. E sa konn bay anpil pwoblèm. Si w ta vle dekouvri sa ansanm avè m, swiv ti videyo sa jiska lafen. An pasan, si w pa t konnen m deja, mwen menm yo rele m Frè Tontonn. Frè Tontonn. Men si w al nan dokiman mwen, w ap wè yo rele m Sanon Pierre Smith. Sa fè kèk tan mwen antre nan yon kanpay pou m kapab patisipe nan edikasyon. Pèp ayisyen pou m patisipe. Se sa k fè m ap tou envite w abòne ak chanèl la pou kapab jwenn e aktive klòch notifikasyon an pou kapab jwenn lè m voye videyo epi pou kapab konnen e gade e pataje. Paske m genyen de videyo ke m pral met deyò la. M panse y ap itil anpil. Ann ale. Nòmalman, e gen konpòteman depi w genyen ni, monchè konnen w minimize moun. Oubyen machè. Monchè oubyen machè ou minimize moun depi w ta gen konpòteman sa. Pa egzanp, si w ta wè yon moun ta wè w epi li panse li atribye w a yon moun, a yon fonksyon, oubyen yon bagay moun konn fè, ou minimize bagay sa epi ou estomake, ou fache. Enben, paske ou minimize moun. Paske se moun ki fè sa. Pa egzanp, ou menm, ou santi ke ou etidye, ou gen fòmasyon, oubyen w ap travay, ou okipe kèk pòs, travay sa yo pa pou ou. Pa egzanp, yon moun ta wè ou, li panse ou se yon bòn. Epi ou fache! Men, se yon moun ki bòn. Se yon moun. Poukisa w fache? Si yon moun ta twonpe l epi l panse ou se yon bòn. Si yon moun ta twonpe l, li panse ou se yon sirè de bòt. Sa vle di ou se yon chany, jan yo konn ap di a. Poukisa w fache? Se yon moun ki chany nan. Chany nan pa vòlè bagay moun. Li pa antisosyal. Si yon moun ta panse, li imajine, li wè w, li wè w sanble avèk yon bouretye. Oubyen, si w se yon patwon, epi yon moun wè w, li panse se ou ki chofè a. Poukisa w fache? Poukisa w fache? Chofè a se yon moun. Enben, se paske w minimize moun ki fè w fache. Paske w minimize moun. Lotrejou, sa rive m. M gen ti machin mwen, epi m ap siye l. E Chili m ap viv. Pami yon pakèt lòt machin, gon chilyen ki parèt li di, Monchè, sa k ap fèt la? Tout machin sa yo pou siye? Epi m fè yon ti ri. Misye di, Monchè, se sa lavi, papa. Misye ap ankouraje m. E, fò w degaje w, monchè, piske sa w ap fè a la, mèt la, fè l ak kouraj. Sa ap ban m fòs. Epi sepandan, yon lòt vin parèt, li di, monchè, bèl ti machin sa se pou ou? M di wi. Epi lòt nèg la ki te la, misye vire l ale. E, nòmalman, yo chak gen edikasyon pa yo. Men m pa wè mwen menm poukisa m ta dwe fache. Paske misye panse m ap siye machin nan pou kòb mwen. Okontrè, li menm ap ankouraje m menm. Epi, bon, mwen m pa nèg pou sa tou. Epi kiyès m ye? Bon, mwen m pa t ap janm ka fache pou sa. Ou konprann? Donk, si w te konsa, pa konsa ankò. Chanje l. Gade tout moun kòm moun. Dayè, se bagay sa a ki koz anpil moun ki tonbe nan pèlen, nan pyèj, ki pèmèt ke lavi yo konn pase mal. Anpil moun, lefè ke moun minimize moun, enben gen moun menm ki ap degize pou yo pa tonbe nan sikonstans kote yo ka wè yo enferyè. Enben gen travay yo pa vle fè. Gen bagay yo te ka rantre pran pou lavi yo, yo pa vle. Tandiske lavi a pa gen wout dwat. M panse sa pa rive a 90, a 1 pousan. Yon moun nan lavi ki antre pou yon chemen de, ki gen yon objektif, li pou yon chemen, epi pou l annik fè chemen an dwat, li rive kote l prale a. M panse l pa konsa. M panse pandan w sou chemen sa a, w ap pran yon lòt wout ki pi bèl, w ap fè l. Se konsa lavi a ye, lavi a zigzag. Se poutèt sa, pa koute moun k ap minimize w. Si w pa vòlè bagay moun, non. Byenke m wè devan pòt tounen kay nan peyi nou, devan pòt tounen dèyè kay nan peyi nou. Kote ke nèg ki vòlè a, se li menm ki gen lavwa o chapit. Ou gen pou wè yon chèf gang la, si w ta imajine ou ta wè l, ou di, A, machin sa yo w ap siye yo, li ka tire w wi. Paske pou li menm, siye machin nan, se li menm ki endiy. Men vòlè, kidnape moun, pa endiy. Sa vle di devan pòt tounen dèyè kay. Pa koute moun. Depi w pa vòlè bagay moun, lanati ap ba w prim. Bondye ap ba w prim pou sa. Kenbe dinite w sèlman. Mwen menm frè Tonton, m se kretyen m ye, m pa vyolan. Men sepandan, gen de non, si yon moun ta atribye l avè m, ou ta twonpe w sensèman w atribye l avè m, monchè m ap gen gwo pwoblèm avè w. Si yon moun ta wè m byen fre jan m ye a la, epi w ta panse m te yon minis, nan minis ki pase, ki sot pase yo la, nan 30 dènye tan an Ayiti la, si w ta panse m se yon prezidan, si w ta panse m se yon direktè jeneral, si w ta panse m se yon senatè, m se yon depite, monchè, m ka gen gwo pwoblèm avè w. Paske se pi gwo derespektan ou ta ka fè m. Pou w ta panse m se yon senatè oubyen depite, oubyen minis, oubyen prezidan, nan sa k sot pase yo la a nan 30 dènye ane yo, sa vle di se gwo vòlò ou di m ye wi. Se kriminèl ou di m ye wi. Se krazèd peyi ou di m ye wi. Monchè sa a m t ap resi gen gwo pwoblèm avè w. Men si w panse m se yon chany, ou panse. m se yon bouretye, yon gason lakou, oubyen kèlkeswa sa l te ye a, monchè, m ap trè fyè. M ap trè fyè. Ou konprann? M pa pre sa anyen. Menm ou menm ki fache, si yo di w, si yo ta atribye avè w kòmsi ou se yon bòn, ou se yon jeran lakou, men si yo twonpe yo, yo panse ou se yon gwo filozòf, w ap fache? Hum? Si yo panse bèl kay sa se pou ou, w ap fache? Ou ka fè yon ti ri. Ou ka di, non monchè, non monchè, li pa pou mwen. Bon, konsa tou ou ka pran pòz li pou ou menm. Sa vle di, lòt moun yo ye moun yo ye tou. Ou pa konn lavi, ou pa konn kot lavi ap mennen moun, frè m. Ou pa konnen. Ou pa konnen. Ou pa gen dwa minimize moun. Sitou timoun. Sitou jèn moun. Bon menm lè l te granmoun. Pa fè sa tande frè m. Pa fè sa tande sè m. Pa minimize moun. E ou menm tou. Pa kite moun detwi w. Fè w gon seri de bagay ou pa pran. W ap gade, w ap tande, w ap koute sa moun ap di. Fè w depanse kòb ou mal pou ka fè moun wè. Pa fè sa. Paske sa yo ka gen gwo konsekans sou lavi w. E yo ka fin ak lavi w. Yo ka menm voye w nan prizon. Yo ka menm koz ou mouri. Viv lavi w dinyeman. Ou pa vòlè bagay moun. Ou redi pou gen kòb ou. Anben li diy ou kontribye. Vye bagay minimize moun sa. Se sa k fè anpil moun an Ayiti gon bann travay yo pa fè. Epi kou yo rive nan peyi etranje yo fè l. Lè w rive nan peyi etranje a, se pou peyi a w al travay wi. Ou plis kontribye pou peyi a ke pou tèt ou. Anpil fwa. Pi fò nan nou. M pa bezwen pale w pou Ayiti. Sa w voye bay Ayiti a, se yon ti zang, yon ti zangzang. Ou konprann? Sa vle di si ou te aksepte fè yon seri de bagay nan peyi w, anben ou t ap kontribye nan peyi w la. Ou konprann? Anben depi Ayiti kòmanse. Donk, se sa m te vle pataje avè nou. Si w wè w gen konpòteman sa yo, menm lè w pa di l, menm lè ou anbrase moun, ou bo moun, ou pase men nan tèt moun, men si w fache, dèske yo atribye yon bagay avè w ke moun fè, ki pa dezonè, ou fache. M pa ta ka ale pou m pa ta ba nou blag sa. Gon nèg isi, l ap travay yon kote, epi yon chilyen di l, ou konn li? Hey! Misye fache, misye ògeye. Misye, mande m si m konn li? M fè filo an Ayiti! Ou tande? E moun ki pa konn li a, e pa yon moun li ye? M pa ta ka pa konn li. Bon, w sot nan yon peyi kote chaye moun ki pa konn li. Epi ki konn li. Ou tande bèf, ale wè kòn. Sa vle di depi w fè filo an Ayiti ou konn li. Kite nou la tande. Pataje ti videyo sa pou moun ka pran konsyans. Epi abòne ak chanèl la. Paske m gen anpil lòt videyo m pral bay. M pral pale sou peyi a an jeneral. Pase sa yo, y ap ede w anpil nan lavi w. Franchman. Lòt bagay pou ajoute avèk pa minimize moun nan, oubyen pa pran nan chantaj moun ap minimize w, se ekselans. Epi pa bliye modòd la, soyons excellents.